Welcome, welcome. Jodi a se yon lòt jou, yon lòt vlog. Hello. Ok. Gary. Good morning. W ap byen pase la? W ap byen manje? Hein? Bon, erè m te fè yè a m ap fè l non. M pral gade bagay yo byen la. M fè nou wè manje yo tou mezanmi. Fè nou wè bagay yo tou. Yeah, nèg yo te fè m fè yon fo pa. Jodi an, m pa konn m ap fè yon fo pa non. Ok, pa vrèman gen anyen la non, fò m fè rapid wi paske yo pral close la nan 10 minit. Ah, m vin twò ta. Ok, so, ban m manje, m vin twò ta. M fè nou wè sipè jodi a. Welcome, welcome nan yon lòt vlog. Wouy! M fè nou wè kote m ye la. Nèg Tchana nan Canton Fair! Bon, la fò nèg te kouri al pran manje, paske yo ta pral fèmen la. Si m pa fè rapid la, m te dòmi deyò. Ay, nou dòmi ta. Donk m leve yon ti jan ta. E bon, m pataje avè nou sa m pran la, nou wè mezanmi. Le pèp. A monchè. Ay! Ay madanm mwen. K ap byen pase la, m pran ti ji m la. Ti ji sa trè trè bon. M te pran l yè, m retounen ladan l ankò. Pran tout sa m bezwen la. Nou pral byen pase la, nou pral byen pase. Ok? Ret branche pou la suite. Dan misyon akonpli. Bon, gen de twa ti bagay m te pran, m pa fin pran renmen yo. Bon, m pa pote bou. La a blanch. Tout moun ale. Tout moun ale la. Tout moun ale. Mwen k rete an dènye, m ap fè videyo pou nou. Tout moun al kite m. Bon, la a nèg pral fè ti mache la, se vant nou plen. Pral fè ti mache, paske sa fasilite la dijesyon. De bèl timoun tou la la. M al dèyè ti gason m nan. M dèyè misye la. Mesye mwen ale nan plaj la la. Sûrement. Wè sa e ti kat sa yo ki vin dèyè moun. Asin sa la. Ou ret tann li la l vin dèyè moun. M pa konn kote l prale non, m pa ka montre l konsa. Ah men ti gason m nan. Se gon jan l ap fè dezòd. Bèl solèy wi. Oh, fò m al pran linèt mwen. Non, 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 non. La, la pase yon lòt faz la. Fò m al pran linèt mwen. N ap pale apre. Well, well, well. M vin dèyè ti gason m nan la. Nèg yo reflechi, mesye. Gambling. Jwèt pou timoun. Depi w wè timoun nan vin la, konnen ke w gen yon kòb ki pa pou ou. You playing? Wè ti bagay sa yo. Yon ti zòn. Sa se yon biznis li ye. Menm mwen menm m anvi ouvè yon ti biznis konsa. Ale mete jwèt epi pou timoun vin jwe. Timoun kou granmoun. Men m t ap plis yon ti jan video game. Konprann? Sa yo la e plis vrèman timoun k ap jwe yo. Moun nan laj mwen yo p ap jwe sa yo men. E gen anbyans. Bon, li gentan travèse l yon lòt. Li gentan travèse l yon lòt. Wi, wi. Ah, e sa l ye, papa. E te anbyans. Sèl timoun nan, nan kat moun ap swiv li. Kat bodyguard. Ooh, pito m te, pito m te ou, Vivi, gade, pito m te ou. Men chofè a, men chofè a, men chofè a. Only one. Only one foot, baby. This no need. This one no need. Yon vakans li ye, yon vakans rete, yon vakans dans tous les pays du monde. Depi yo pale de vakans, gen lanmè, gen swimming pool, gen pisin. Pa gen manti nan sa. Si m di w m konnen epi. Konprann? On vakans rete on vakans dans tous les pays du monde. Kèlkeswa lang nan depi w pale de vakans tout moun konprann. Tout moun konprann. Bon, la nou pral nan pisin nan la. Ye ye. Nou pral al byen pase la. Se sa l ye. Play hard, work hard. Bon, lè e travay, se travay li ye tonton. Lè se plezi, se plezi gaye li ye tonton. Se konsa l ye. Si w pa fè l konsa, e ou ka pran l. Bon, kite koze pran kantik. M ap gade ekonomi mondyal la la. E bagay yo pa dous non. E gon bagay m ap di nou ki trè enpòtan. Pandan n ap pale de vakans lan la paske m panse ti gason m nan k ap kriye la. E nou menm k ap travay, nou menm ki ap djobe. M ap di nou fò nou pridan. Fò nou pridan pou ki rezon? Paske gon bagay ki rele entèlijans atifisyèl k ap vini la. Bagay sa a, li kòmanse kreye pwoblèm. Ki pwoblèm? Se ke gon seri de kounye a la antrepriz yo, yo pa bezwen anpil anplwaye pou yo pwodui. M ap pale yon zanmi dènyèman, misye truck driver Ozetazini. Misye di m konsa l ale nan, l al ba yon load. E moun ki nan bagay truck driver ap konprann sa m ap di an, lè m di load nan, kòmsi yon sòt de machandiz, yon kago. Yon truck. E pa truck non, e kòman yo rele tèm sa? Antouka, yon kago. Misye al bay li nan yon bagay Walmart, nan yon warehouse, yon depo. Epi lè misye rive nan depo a, epi yo di misye poze yon bouton, epi al depoze load la la. Lè misye rive, misye wè l full. Lè misye rele, misye retounen ankò devan, l peze bouton an, epi l di moun yo, load la full, kounye a yo di men oke, fè yon ti tann. Pandan 30 minit aprè, gon moun ki vini. Epi bon, sa te yon ti jan deranje misye, paske ou konnen, lè yon nèg ap fè jan de bagay sa yo, tan enpòtan. Fè 30 minit ap tann yon moun, li pa, ou te gentan sou wout nan la, w al bay yon dezyèm load. Monchè, lè moun nan vini, epi misye rantre anndan, yo fè misye wè, pa gen anplwaye anndan. Ey, m fon chita. Pa gen anplwaye. Anndan se wobo nèt. Wobo. Se wobo, pa gen anplwaye anndan. Kounye an nèg sa li menm, li p ap travay anndan, li p ap travay anndan. Li menm se a distans l ap travay, lakay li l ap travay. Se lè gen yon pwoblèm li fè yon parèt. A distans l ap travay, sou òdinatè. E moun misye t ap pale avè l ki an premye tan ki te di l al depoze load lan, moun sa a tou, li pa sou plas tou, se a distans li ye. E l ap kontwole dè dizèn de milye, dè milye de depo. Donk sa vle di lontan, on warehouse, fò te gen anpil moun k ap travay ladan l, li te kreye anpil djòb. Jounen jodi a, de twa grenn moun ap jere plizyè warehouse. Lontan yon grenn warehouse, ou te bezwen yon pakèt bann moun, kounye an la de twa grenn moun ap jere plizyè. Paske nèg yo itilize wobo. At 12 they will close. Oh. Again. Okay. So we play 30 minutes. Yeah, yo pral fèmen a midi. Donk, bon, men fò m al benyen, mesye. Donk, se sa m t ap di nou, sa vle di ke gon pakèt, n ap tande pi devan la, nan mwa k ap vini yo la, disi 2025, nou pral tande yon seri de antrepriz, yo lisansye moun, eksetera. Men pa panse paske ekonomi an pa bon ki fè yo lisansye moun. Se paske yo pa bezwen moun yo. Paske lontan, lè w wè ap fè lisansiman de mas, ou gen dwa di, a, ekonomi an pa bon, gen pwoblèm, konpayi an p ap fè pwofi, donk pou l redui kou li, l ap lisansye moun, eksetera. L ap voye moun ale. Men jounen jodi an, nèg yo pral nan voye moun ale, men se pa paske yo gen pwoblèm. Okontrè, konpayi an trè strong. Sa vle di, balance sheet li kòmsi pwofi, ap fè gwo pwofi. Ok? Yo pa gen pwoblèm pou yo fè envestisman an paske wobo an, l ap travay 7 sou 7, 24 sou 24. Li pa fatige, li pa bezwen asirans, li pa gen atitid, li pa bezwen konje. Gon pakèt avantaj ki gen lan wobo a. E tout konpayi ki pa rantre lan lojik itilize wobo avèk entèlijans atifisyèl nan biznis yo, konpetisyon an pral bwè yo pi devan. Menm si kote w ap travay la, patwon an ta gen yon lòt ide, l di non li menm, fò l kreye djòb, fò l bay moun djòb, eksetera. Enben l ap koule ansanm avè w. Paske l p ap ka kenbe, konpetisyon an pral bat li. Donk pi devan nou pral tande anpil djòb, yo pral lisansye anpil moun, yo pral voye anpil moun ale. Paske gran antrepriz yo gentan fè kalkil yo. Yo wè se wobo avèk entèlijans atifisyèl. Donk se de twa grenn moun yo pral gen kenbe avèk moun k ap fè mentnens pou wobo yo. Bagay k ap vini la, li pa dous ditou. Li pa dous ditou. Afè entèlijans atifisyèl sa, li gen bon kote, li gen move kote. Byen ke li pral kreye djòb wi. Li pral kreye de nouvo djòb byen antandi. Men, m panse l ap, a kou tèm, ap gen plis moun k ap pèdi djòb yo ke nouvo djòb ki pral kreye. A kou tèm, en. A lon tèm, pwobableman l ap yon nèt pozitif pou limanite, pou lòm. Men, a kou tèm e menm a mwayen tèm, pral gen rèl. Donk, pi devan la, nou pral tande ap lisansye anpil moun, pa panse se paske antrepriz yo p ap fè kòb, oubyen antrepriz yo, kòmsi gen resesyon, e pa pou rezon sa. Anpil antrepriz, byen antandi gen antrepriz ki gen dwa tou lisansye moun pou sa. Men, anpil antrepriz pral lisansye moun pou yo ka maksimize pwofi yo. Donk se moun ki envesti nan konpayi sa yo, moun ki nan stock market, ok, se envestisè yo ki pral fè kòb, men anplwaye pral soufri nan jou k ap vini yo la. Antouka, m te vle pote ti refleksyon sa a pou nou paske se yon bagay mwen wè k ap fèt la, k ap vini a gran pa. Bon, men menm li pa deranje m paske m ap pran avantaj de li, men m konnen ke sa pral deranje anpil moun paske majorite moun yo pa envesti. Majorite moun se djòb yo genyen menm. Antouka, se byen domaj. Bon, men m pral pran plezi mwen la, w konprann? On vakans se bon vakans. Au bord de la mer. Men mesye, Lachin, yon gwo devlopman. Se yon pwisans ekonomik, yon sipè pwisans menm. Anpil envestisman. Men mesye, m poko janm al yon plaj an Chin pou m gad lanmè a epi m di, waw, gad yon lanmè! Sa, pa t gen moun ki te mouri kite l pou yo. Sa m pral montre nou lanmè a. Epi n a di m. Ok, men lanmè a, mesye, men lanmè a. Ay, ti gason m nan k ap jwe la. Al fè nou wè lanmè a. Men lanmè a, mesye. Men lanmè a, mesye. Mesye, di m si Ayiti pa gen pi bèl lanmè. Men lanmè a, men lanmè a, mesye, men lanmè a. Men lanmè a, mesye. Di m. Men lanmè a, men lanmè a, mesye, men lanmè a. Ban m zoom li pou nou. Men lanmè a, mesye. Di m si Ayiti pa gen pi bèl lanmè, pa gen pi bèl plaj, pi bèl sab. Hein? Mesye, di m. Si m manti, kòmante. Kòmante. Si m manti, di m manti. Ok? M gen dwa ap fè djòlè pou Ayiti, men e pa vre. Ou konprann? Mesye kòmante, di m. Ok, nou menm k al nan lanmè Ayiti, k al nan plaj Ayiti, di m mesye, si pa gen pi bèl bagay. Wi, gen enfrastrikti, gen gwo bilding, se vre. Ok, a, e lòm ki fè l. Men, sa lanati bay la la a mesye, m poko janm al nan lanmè an Chin, epi pou m di, waw, waw, gad on bèl lanmè. M al Thaïlande, m al il Moris, m al Maldiv, m wè lanmè sa yo, m met men lan bouch. Konprann? M di, waw, gad on lanmè! Lanati bay moun se yon kado. Nice. Konprann? Ebyen, men kado, men kado, ou wè la a, e peye m peye pou vin la. E peye m peye. Tout moun ki la, e peye yo peye. Li pa gratis. Sa vle di, gen kòb k ap fèt la. Pandansetan, pa gen lanmè vre. Konprann? Pa gen lanmè ke nou konnen yo. Bèl lanmè, krezi lanmè, pa gen sa. E m poko janm al yon kote an Chin pou m wè yon bèl lanmè. M pa di pa genyen non. Men m poko ale, m poko wè l a de je m menm. M poko wè l a de je m paske Lachin nan gwo, m poko vizite tout kote an Chin. Ok? Men, pou ti kal kote m ale yo, m al nan plaj yo, monchè, gen bèl enfrastrikti se vre, bèl bilding, bon sèvis, bon bagay, wi tout sa yo, bon bagay, men, an se ki konsène sa lanati fè kado a, e moun yo trè lwen, ki vin fè m wè ke bò lakay nou, se ranse m ap ranse. Nou vrèman se dè nil, dè san vizyon, men, paske, la, men, si gen envestisman, pou kalite envestisman m wè k ap fèt nan jan de plaj sa yo, au bord de la mer, pandansetan, pa gon bagay kòmsi ki pi serye pase sa menm. Men se a konbyen pli fòt rezon, si nèg yo t ap fè yon seri de plaj an Ayiti, fè bèl envestisman, bon, ba, mesye, moun t ap anvayi nou, men, moun t ap, nou gen bagay yo kòmsi lwil natirèl. Chyet! Chak lè m wè bagay sa yo, bagay yo manje m menm. Bagay yo manje m. E se pa kòb ki pa genyen. E pa kòb ki pa genyen non. Eh! Kwè m si nou vle. Depi yo ta met yon ti sekirite la, gon ti stabilite politik, e sekiritè, o pwen de vi sekiritè, m garanti w plen dyaspora, plen etranje, plen de grand firm. Yon ti vizit, yon ti vizit de pwospeksyon sèlman nèg a fè. Ou t ap pran yon seri de grand firm, de grand konpayi, nèg a annik fè yon ti vizit, yon ti vizit li vin gade a de je l, epi l annik wè, epi l foure men l nan pòch li kounye a la pou l di w konbyen w bezwen pou l vin met yon bagay la. Paske li menm li wè se yon lajan kach ke l ye klè, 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 klè. E pa kòb ki pa gen, e pa moun ki pa vle vin envesti, men nèg yo pa met sekirite, nèg yo pa mete e menm enfrastrikti grand konpayi yo, omwen nan zòn kote yo te o bò de lamè pou t ap fè bagay, yo t ap kreye enfrastrikti. Paske m wè nèg sa yo, nèg yo fè sa il Moris. Lè w soti lan espas kote ki gen resort yo, ok, li pa osi bèl, osi joli, enfrastrikti yo pa osi devlope ke espas ki gen ki gen resort yo. Pou ki rezon? Paske espas ki gen resort yo, e se les grandes firmes, yo met kòb deyò, yo met bon enfrastrikti nan zòn sa yo. Ou konprann? Menm bagay yo te ka fèt, man. Ayiti, man. Shit! Yo krache nan pise nou. Wi! Yo krache nan pise nou, mesye. Antouka, se pa choute m ap choute sou dirijan yo non, men e nèg yo vwayaje, nèg yo vwayaje, nèg yo wè bèl kote, se nèg yo vwayaje, nèg yo gen ti kòb lan men yo, nèg yo vwayaje, e nèg yo wè, nèg yo wè, ou konprann men, I don't know man, m pa konn, sensèman menm m bwè pwa menm, na kòmante na di m sa n panse, m pa konprann menm, m pa konprann. M pa menm ka di si m dakò oubyen m pa dakò paske m just pa konprann. M pa konprann. Ay, konprann pa vle di dakò. M pa konprann menm. Antoulèka, e, yon vakans ret yon vakans. Paske men chak lè m wè bagay sa yo, m di, mesye gade moun sa yo la ap fè kòb menn avèk ti kal bagay ke yo genyen menn. Pou bagay nou genyen menn ki natirèl k ap gaspiye, nou gen yon istwa menn, nou te gen dwa vann li menn. E dè santèn de milyon, dè milya menn nou t ap fè lan touris menn sèlman menn. Nou gen story, gen moun k ap fòse kreye story pou yo vann. Nou menm story nou an natirèl wi. Ou pa menm bezwen fòse l non. Story nou natirèl, premye pèp nwa, nou gen yon pakèt bann sit touristik. Bagay istorik men nou te ka mennen moun men nou tap fè kòb men moun tap vin vizite mesye konbyen nasyon ki tap vini men etranje tap vini men tout moun tap vini men m al Dubai men m wè nèg la gen yon dezè men nèg la monetize dezè la mesye yon dezè wi yon dezè sa vle di kote a pa gen anyen nèg la monetize l men nèg la mete yon seri de enfrastrikti epi l monetize l men bon si nèg la gen dezè la lap monetize l e nou menm ki gen tout richès flò sa men. Ooh bagay la fèm mal hein, bagay la fèm mal. E lè w vwayaje menn pou wè jan nèg Ayiti menn, jan nèg yo detwi peyi an menn, lè w vwayaje menn. Si w ret Ayiti sèlman ou pa vwayaje, zye w pa ba ou, ou gen dwa pa konprann sa m ap di w lan. Oubyen ou gen dwa konprann li entèlektyèlman men w pa santi l paske Ou pa gen ba ou pa viv. Depi ou fè sa la menn. Ou al de twalèt ti kote. E m pap pale w de gran peyi kote kòmsi bagay non men ou al la menn il Moris menn. Son ti bout il menn menm jan avè nou la menn ou ale bon tou prè a la Repiblik Dominikèn ou wè sa nèg yo fè avèk ti bout pa bon m al twò lwen Repiblik Dominikèn. Wouyy! Gad on doulè. Antouka. Bon. Ap vanse wi la. Ap vanse. M pa gen anpil moun e sa m renmen. Wè si m te vini la di premye o 5 la m tap tèlman wè moun. M tap tèlman wè moun. La m sanse gen tout lanmè a men menm si lanmè a pa fin two nice pase sa, li pa mal non. Li pa mal non. Li pa mal. Li pa mal. Sèlman m pa fin twò renmen sab la. Li pa mal. Men gen dwa e mwen. Gen dwa e mwen wi. Well, well, well. N ap prepare nou la. N ap prepare nou. Se sa l ye. N ap prepare nou la. Yon grenn vakans la. Ban m poze nou yon kesyon. Konbyen fwa w al an vakans lan ane? E gwo bagay wi mesye. Gwo kesyon. Kesyon anoden men gwo kesyon. Konbyen fwa w al an vakans lan ane? Èd, gad yon pawòl mesye. Gen moun ki fè ane a ki pa gen vakans. Moun nan pa gen tan li ap travay, li gen 2 djòb. L ap fè ti kòb se vre men li pa gen tan bouzanm, li pa gen tan. Men majorite moun y al yon sèl fwa pa ane. Yo ba yo ti tan lib lan. Majorite moun se andeyò de jou ferye. Majorite moun se 2 oubyen 3 semèn konje ke yo genyen pou ane a. Majorite moun. 2 oubyen 3 semèn. Li pa yon mwa. Ya. Se ti tan sa, moun nan al an. E sètèn fwa, mari avèk madanm nan konn pa gen vakans lan menm lè. Ba ya. Kounye an ki vin fè ke li vin difisil pou y al an vakans. Men, lè w fleksib lan tan w, lè w se yon freelancer, pa egzanp, oubyen w se yon antreprenè a siksè, fò m ajoute mo sa, a siksè, sa vle di w fè siksè. Ou ka al an vakans plizyè fwa lan ane a. Gen moun ka al an vakans 3, 4 fwa lan ane a. Nice. La ale yo fè yon semèn, la ale yo fè yon 2 semèn. Ou konprann? Epi yo vizite diferan place. Sa se youn nan avantaj ki genyen lè w se yon antreprenè a siksè. Byen antandi, a siksè. Ay, antreprenarya pa fasil, lè w fèk kòmanse ladan l, ou poko ka pale de vakans. Ou travay pi di ke yon moun k ap travay nan yon antrepriz oubyen nan yon firm, eksetera. Paske moun k ap travay la, li gen 9 a 5, apre sa, li rantre lakay li. Konprann? L al rilaks li, apre sa, demen si l rebay li ankò 9 a 5. Men lè w se yon antreprenè, w fèk kòmanse, w ap bati yon biznis. Apèn si w ka fè 6, 4, 5 èdtan, 6 èdtan ap dòmi, apre sa, e sa kanpe l ye. Gen kanpe? An nou pap kanpe? Pa gen kanpe! Jiskaske siksè frape pòt ou. Lè siksè frape pòt ou, kounye a la w ka plizoumwen rilaks. Se lè sa kounye a se yon sistèm k ap travay pou ou, k ap pot lajan ba ou. Ou pa oblije ap travay di ankò. Nice. Se bote sa k genyen nan antreprenarya. Antoulèka, yè yè nou la, nou la, nou la, nou la, nou la, nou pral nan lanmè a la. Men nou mete jilèt sovaj nou pa mezi de prekosyon. Prekosyon pa kapon. Nou wè. Nou wè dam sa a? L avèk yon timoun sou do l, epi l ap travay. La yon timoun sou do l, l ap travay, li pa ret chita. Wi. L ap travay. Men ni, kòman pou chinwa fè pa gen kòb? Fanm kou gason ap travay. Gouvènman an kreye aktivite pou yo fè. Kòmsi gouvènman, e pa gouvènman ki bay travay la non, gouvènman mete enfrastrikti. Gouvènman pa dwe travay. Ok, se antrepriz ki bay travay. Laplipa di tan antrepriz prive. Men pa kont, gouvènman mete tout enfrastrikti, mete stabilite politik, stabilite ekonomik, an tèm de sekirite, eksetera. Kou nan la pou antrepriz vini, vini envesti. Men la m te vle montre nou, dam sa, l avèk timoun nan, men l pa kanpe travay. L ap travay, monchè. Men m se an Chin, wi. M vin konnen lenpòtans di travay. Chinwa yo travay, monchè. Chinwa se yon pèp ki travayè, wi, travayè, travayèz, mesye. Se sa fè men menm si m kote m wè chinwa pa gen kòb, m pa nan mond konsa m vin wè chinwa pa gen kòb, men m tou bay vag pase. Si chinwa pa gen kòb, ki moun ankò ki pral gen kòb? E de pèp wi, depi yo pa gen kòb m rilaks wi, chinwa a jwif wi. Depi de pèp sa yo pa gen kòb ben m rilaks wi, m pa bezwen non mwen, m pa bezwen al fòse monchè. Se wè a kriye pa fè grimas. Chinwa a jwif. E sa fè yo gen anpil kòb tou. Yo gen anpil kòb tou. Antoulèka, mesye, bagay la se travay li ye. Travay li ye tonton. Pa gen de griyen, pa gen woze zong, pa gen kalbande, travay li ye. Depi w vle fè siksè, se travay li ye. M ap fè nou wè vi an la. La se an Chin mwen ye la. M bliye non vil la. Wè anndan la, building sa w ap gade la. Se kòb pou peye pou rantre anndan la. Nou nan do lan la n ap fè la ti gason m nan la ki vle jwe nan tè tout bagay sa. Misye ap chèche bagay, yon seri de ti krab yo. Misye ap chèche yo. Ou konnen timoun. Bon. La, anndan la, se yon gwo bagay k ap bay kòb. We go back? Ok. Bon, yo di nou prale. Nou prale. Ok. Yes. Jodi a lan manje a, ah, m pa pral di m fè 10 sou 10, men te mèt se 8 sou 10 jodi a m fè oubyen 9 sou 10 m bay tèt mwen. M te gentan pran kou a yè, m te pran kalòt la mezi figi m. Humm byen manje byen bwè. Aah byen manje byen bwè. Se sa yo rele bifè. Mete vant ou plat. Lè w vini pou ka anmagazine. Ya. Men chinwa yo fò wi mesye. Manje k chè yo, yo mete yo ti jan lwen. Se yon moun ki di w ki te menm t al mache eksetera. Mache jis nan fon wi m al dèyè manje a. Men se pa byen, se pa byen. Yo pap fè defisi pou ou. Yo di w e bifè, men ou pa ka di pat gen bagay. Te gen lè ou pat wè l. Ou konprann? Antoulèka m mache byen, m al dèyè bagay. Men m pral fè nou wè, non fò m fè nou wè bagay sa. A gen nan nou gen restoran, n ka wè teknik yo. M pral montre nou teknik la. La ou vini, ou nèg ou ta panse se sa sèlman ki gen. Paske ou vini la ou wè, gen fwi, gen ji, bagay, bagay salad. Ok, tout moun ki abitye a bifè, nou gentan konn sa m ap di yo la. Konprann? Konprann? Ou wè de twa ti bagay la. Bon, la lè w gade ou wè yon premye tab. Men yon dezyèm tab. Ok, ou gade ou wè sa la, epi ou di bon, ok, se sa, se bifè a sa. Nou fini. Se bifè a sa. Yè e sa k rive m. Yè m gade, m wè sa, m wè desè, m wè sesi, m wè sela. Yè yo te met diri an la. M konnen chinwa pa p bay diri, men yo met diri a lwen jodi a. Yo mete sa w wè desè, ou di bon, ok, se fini. Kounye a la, gen youn la tou. Ou gade, ou wè pen, ou wè bagay, ou wè sa la, ou di bon, se fini. La, se bagay a fwa yo. Ou di se fini. Ah non. Ou vini la, ou wè soup. Ou di ok. La gen soup, bagay, ok. Apre sa, yè, m te rive tout la yo. La m vini, m wè diri, bagay, bèl diri an la, bèl diri. E stil de sa, se yon sòt de spaghetti wi, men ki fèt avèk bagay. E fish, e pwason. Stil pwason. Vwala. Ok. Bon jan nèg yo prepare li. Ok, yo farine nan avèk bagay. A baz de bagay pwason. Ok. Bon, ou ta di ou fini. Oh non, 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 non. Men, men, tout la, tout la se manje. Tout la se manje pou nou gen dwa di, ah bon, nou resi fini. Non, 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 non. La genyen, epi la ou di bon, nou fini vre. Ale la e pòt, e bagay. Non, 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 non. Men kounye a gen manje. Men, men manje a la, nan la e manje prepare. Men, ou wè stik la, kote nèg yo mete l? Ou pa ka pa rate stik sa. Konprann? Men manje toujou. Konprann? Men manje. Nèg yo fè manje. Konprann? Tout la e manje menm. Donk, se konsa game nan jwe la. Yè m te vini, m rate tout blòk sa a nèt. E m pa t konnen. Konprann? Grill Station. M pa t konnen. Yo bon sou mwen yè. Bon, yè tou nou pa t sou manje tou. M te tèlman fatige, kondwi prè de 4 è, 5 è tan. M te vrèman fatige, eksetera. Annik manje, goute. Men jodi an la, m vini. A, e sa m bliye m pa fè. M te di nou sa. Sa m bliye m pa fè jodi. Wè, sa l ye. Nou peye pou sa. Nou byen pase. Donk, montre nou ba moun ki gen restoran yo pran poul. Ah, m pral pran yon ti desè wi la, m poko pran desè non. Vant mwen tèlman rèd. Fò m fè yon poze toujou, m ap mache. Mwen mache, m ap pale avè nou. Bon, m konnen m ap fè dijestyon. Voilà, c'est fini pour aujourd'hui. Fini. F I N I N I. Ouh, nou full. Nou pral travay la. Gen tout afè m la pou nou travay. Nou pral travay. E travay li ye tonton. Travay li ye. One love. A demen.